Lajan peyi m adrese m avè l. Kisa ti pèp la gen avè l? Nou tèlman ba yo bal, yo pa fouti fonksyone. Bon, s on ti travay m te vin dèyè la, etan done m Ok, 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 mèt chita, mèt chita. Ah, ok. Ok, ou mèt pale, m ap tande w. Bon, prezidan, e m fini lekòl an 2010. Sa vle di, m te fè 5 an, 5 an Kiba, m te fè lamedsin. Ou konprann? M t ale nan lamedsin e lè m retounen, m retounen Ayiti ankò, m t ale nan moto lekòl. Ou konprann? Sa vle di aprann kondi machin, tout bagay sa yo, m fè yo. E m fè karelaj, m fè karelaj tou. M fè karelaj. Epi, m t ale Sendomeng, m t al nan elektrisite batiman. Ou konprann? Elektrisite batiman, konstriksyon batiman, Ok, ok, ok. Refrijeratè. Banm silans ou. Misye pral kraze peyi. Banm silans ou. Sèl bagay. Tonnè, si w pa ka banm silans ou, enben pran afè w ale. Paske w vin la m mande w silans ou, w ap pale, ou pa fè fren. Bon prezidan, se ou menm, se ou menm ki di m ba w silans mwen. Sa m di w? Ou di ba w silans mwen. Ooh! Ban m lisans ou! Gade m djòl li k ap tche l.